Jewografik peyi Taba, li sitiye nan Laval. Sa vle di ke lè gen pli, lè lapli toryansyèl sa yo tonbe, fatra ki soti nan komin Dèlma, e anvayi nou. Bon, antouka, sezon plivyoz la poko menm kòmanse. Alò, nou te gen yon pèspektiv pou sezon plivyoz la pou nou te fè travay sa yo. Men lapli ki fèt ti semèn sa la, e presipite sa pou nou pare sezon siklonik la. Donk, ou wè, nou a pye dèv la pou nou eseye pale a pwoblèm nan. Kòm nou nan yon tan karèm kote gen anpil lapli, epi nou kòmanse fè travo kopiraj sa yo pou pèmèt ke gen mwens fatra, mwens kanal yo degaje pou mwens dlo, mwens fatra anvayi komin nan, pou mete l nan yon bon eta, pou pèmèt sikilasyon an fèt de fason. Travo sa yo depase kapasite lameri. Pa egzanp, pou ta fè travay sa, gen etid ki fèt ki rive a prèske 80 milyon. Paske, daprè sa m konnen. Donk, sa vle di ke se Leta santral ki dwe ba yon kout men nan sans sa a. Nouzòt, sa n ap eseye fè, sa w wè nou menm atravè w ap eseye fè la, n ap kire kanal yo de fason aske pou dlo a pase, pou gen mwens alivyon, mwens tout fatra, pou dlo a ka pase. Men pwoblèm estriktirèl ki poze pa rapò avèk basen jeneral kote pou dirije dlo a vè Rivyè Griz la, travay sa yo depase nou menm pou lameri kòm kapasite. Sa n ap eseye fè nan Kafou a tou, se transfòme tout kote sit, kote gen sit fatra yo an dè zèv da. Sitou wè n ap fè Kafou Fleuryo e evantyèlman n ap fè l Kafou Rita tou. Donk, se sa. An gwo, se sa. Men se travo kiraj yo pou le moman nou ka fè, n ap fè yo pi regilyèman, ke se swa lameri, ke se swa MTVTC, pou eseye gade kòman nou kapab limite dega yo. Men se yon, jan m di w la, se yon lòt pwoblèm estriktirèl li ye. Se pa kòmsi se meri a pa gen kapasite de fè travay sa an amon. Piske sa w ap gade la, se an amon pou l rezoud, pou definitivman pwoblèm sa. An trè de difikilte. Meri Taba, pa sèlman sa administrasyon pase a, men te genyen yon neglijans de la pa de Leta santral menm pa rapò a Taba. Paske tout wout sa yo la, gen yon pakèt enfrastrikti ki t ap fèt lòt kote, pou de rezon politik ki pa t konn fèt laba. Donk, se di pwennvi finansye, meri a te nan eta delabreman. Pandan nou la, gen dekesman ki fèt, nou sot peye yon aryere, eksetera. Avèk fèb resous nou, avèk dinamik e kamarad mwen Wilner, nou fè an pe de tan, moun yo gen lenpresyon ke malgre anpil pwoblèm nou wè la, moun yo gen lenpresyon ke nou la depi 2 zan. Bon, se volonte, se dinamik, se sa. Donk, si se bon, tankou tout peyi a nan sitiyasyon difisil, paske ou konnen pa rapò avèk fenomèn gang nan, se tout sektè la li atake, men nou menm tou nou pa egzan, paske nou konnen anwo bò nan Tòsèl, Vitelòm, pa anba, Chen Mechan, a lès, Katye Mawozo. Donk, ti espas nou genyen pou nou pèsevwa taks yo piti. Men, tankou nou te di depi nan envestiti a, chak santim yo n ap fè tounen jwenn popilasyon an sèvis. Jiska prezan, fidbak yo bon. E sa trè satisfezan. Sa pa di tout estrateji se sekirite, men pa yon ti tan pa twò long, n ap mete yon polis minisipal kanpe. E n ap ranfòse kesyon ransèyman an, ki se yon bagay ki fondamantal nan retabli sekirite. Alò, m ap di de sa yo sèlman, ann atandan ke pou lè moun yo wè atak yo repouse avèk plis fasilite, moun yo ap konprann ke gen yon travay ki fèt. Paske sekirite a, se yon bagay planifye e se pa yon bagay ou ka di nan laprès pou divilge l, eksetera. Men sa n ka di moun yo, e ap gen yon polis minisipal pou gade, pou veye lari a, pou lòt moun, pou lòt konpayi fatra pa vin jete fatra nan lari a. E moun sa yo la, nou gen de lòt moun ki atè a tou, k ap ba nou ransèyman a tan, ki pou pèmèt fòs de lòd yo entèveni a tan, ke se swa nan Taba 27, ke se swa sou rivyè a, nan Sent Filomèn, eksetera. Donk, nou pa rete ensansib a sa, nou ap travay darachipiye. Pwojè sa ki se wout bò mache a, ke n ap lanse trè byento, e nou gen pou bato a ki se senbòl kolonyal ki anfas Fondasyon Aristide la, nou gen entansyon pase men ladan l, renove li. Gen plas piblik yo tou, e nou gen entansyon fè de chanjman pou nou Kafou Fleuri yo, Kafou Rita, eksetera. Donk, nou, pou ti tan, bidjè a pa fèt avè nou, men se sa nou menm nou anvizaje fè pandan pwojè sa ki se wout bò mache a, ke n ap lanse trè byento, e nou gen pou bato a ki se senbòl kolonyal ki anfas Fondasyon Aristide la, nou gen entansyon pase men ladan l, renove li. Gen plas piblik yo tou, e nou gen entansyon fè de chanjman pou nou Kafou Fleuri yo, Kafou Rita, eksetera. Donk, nou, pou ti tan, bidjè a pa fèt avè nou, men se sa nou menm nou anvizaje fè pandan pwojè sa ki se wout bò mache a, ke n ap lanse trè byento, e nou gen pou bato a ki se senbòl kolonyal ki anfas Fondasyon Aristide la, nou gen entansyon pase men ladan l, renove li. Gen plas piblik yo tou, e nou gen entansyon fè de chanjman pou nou Kafou Fleuri yo, Kafou Rita, eksetera. Donk, nou, pou ti tan, bidjè a pa fèt avè nou, men se sa nou menm nou anvizaje fè pandan ane fiskal sa.